E m ap di bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral tande mesaj sa jodi jedi 29 me 2025. E m salye tout moun k ap viv nan depatman Latibonit, espesyalman nan komin Ti Rivyè, premye seksyon, dezyèm seksyon, pou rive jiska twazyèm seksyon. E m salye tout moun Jan Deni, tout moun Dèkòd, Labe, Bwa Lavil anwo, Pon Benwa, e m salye tout moun Bwa Lavil anba, moun Negriyèl, moun Kafou Sedrèn, m salye nou tout nèt. E pèp Latibonit, jodi a nou wè aklè, tout pale anpil nèg kowalisyon t ap fè, se pou gagann yo t ap fè, nèg yo pa ka goumen vre. Nèg yo pa ka goumen vre. E jounen jodi a n al fè yon goumen avèk nèg yo, Dèkòd, Labe, Bwa Lavil anwo, Pon Benwa, Sannit. N al fè yon goumen ak la avèk nèg yo. Goumen an kòmanse depi nan 4 è di maten, goumen an prèske fini nan nenpòt 10 è pral 11 è nan maten. N ap goumen a nèg yo. E sa k koz goumen an, se pa pou kaka bèf bloke wout lan, se pa gen anyen k ap pase antre sou anndan lavil. E tandiske gon yon kantite moun k ap viv anndan lavil, k ap viv Kafou lavil, Segi, anndan Obis, e k ap viv Savyen tou. Misye mete pozan, pa gen anyen k ka travèse vin sou anndan lavil. E mwen m te toujou di tout lè sòlda m ap anmède m pou m voye yo al atake nèg yo m pa t janm vle. Men sèt fwa si, m di non, si kaka bèf konnen m ka fè l konsa mwen m pral gade kisa k nan grenn kaka bèf. M ale m al frape avè nèg yo, kaka bèf tonbe. Kaka bèf tonbe, m pa gen pwoblèm avè pyès moun Dèkòd, pyès moun Labe, pyès moun Bwa Lavil anwo, Pon Benwa, pou pase desann. M pa gen pwoblèm avè pyès popilasyon k ap viv nan lokalite sa yo. Sèlman m gen pwoblèm avèk nèg a zam yo ki pran pòz yo s on afè yo, yo bloke wout lan pou pyès anyen pa travèse. M pa di non nèg a ka gen zam li nan zòn li, nèg a nan zòn li, nèg a lakay li, li ka toujou gen zam li, l ap veye zòn li. Men afè ap veye moun k ap pase, pou ap fouye moun, poze moun kesyon, di moun pa ka pase. Depi nèg a konnen se sa l ap fè, vle pa vle m ap atake w, pou m al konn sa k nan, pou m al konn sa k nan grenn ou, pou m konn sa w peze. Moun k ap viv nan lokalite sa m sot site a, m pa gen okenn pwoblèm avè nou. Ni Jan Deni tou. Dayè nou gentan wè ti mepri pa gen pwa. E nèg kowalisyon yo pa gen pwa pou goumen avèk gran grif. Moun Dèkòd, moun Labe, moun Bwa Lavil anwo, moun Pon Benwa. Pase desann sou Jan Deni. M pa gen pwoblèm avè nou pyès. Sèlman pale nèg a zam yo pou yo kite wout la louvri pou tout moun ka sikile. Pou tout moun sikile regilyèman. Depi tout moun ap sikile m pa gen pyès atak m pral fè sou okenn nèg a zam. Nèg a gen zam li ka toujou ap veye lakay li, w ap veye moun. W ap veye moun pou di moun k ap sot kay, k ap sot kay moun, pou pran moun, touye moun. Sa depi nèg a konnen sa l ap fè, nèg a konnen l pral met blokis pou popilasyon pa ka sikile, pou moun yo pa ka al defann yo, pou y al vann vye ti diri yo, pou yo voye pitit yo lekòl. Pou yo ka manje, pou yo bay pitit yo ki lavil manje. Depi nèg a konnen se sa l ap fè, bwa nan mouda w. Men jounen jodi a, m panse nou wè tout bagay, nou wè tout bagay, kòman tout bagay ye. Nèg yo pa ka goumen, moun ki nan lokalite sa yo m sot site a, pale avè nèg a zam ki rete yo, pale avèk nèg yo. Depi nèg yo tande nou, nèg yo depoze lèzam, m pa di yo mete zam yo anndan kay non, nèg yo ka toujou kenbe zam yo nan men yo, y ap veye zòn yo. Men pou nèg yo kite popilasyon an sikile kòrèkteman. M pa gen pyès atak m pral fè sou okenn zòn sa yo ankò. Ni Bwa Lavil anwo, ni Dèkòd, ni Labe. M pa gen okenn atak m pral fè sou zòn sa yo pou desann sou Jan Deni, sou Bwa Lavil anba, sou Kafou Sedrèn, Negriyèl. M pa gen okenn atak. m pral fè sou zòn sa yo ankò depi tout moun admèt pou yo pale avè nèg ki nan zòn sa yo pou yo kite wout la lib pou tout moun sikile. Tout moun mèt tounen lakay yo vin viv lakay yo. Tout popilasyon mèt retounen lakay yo. Dayè moun yo al Senmak yo pa gen kote pou yo dòmi. Si genyen se sou plas y al dòmi, genyen se devan legliz, genyen se anba, se sou, e nan lekòl, anndan lekòl y al dòmi. Gen tou se sou pil y al, e pil y al fè anndan chanm, yon chanm kay fanmi yo te lwe nan Senmak. Gen moun tou se anba raje y al dòmi. M pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa moun sa yo, yo mèt retounen vin viv lakay yo paske nèg ki t ap bay pwoblèm nan, mwen te di m t al, m pral chèche l, e m al chèche l, m touye l, m pa jwenn kò a non men, jiskaprezan misye pa la. E misye ki t ap bay pwoblèm nan barikad lan. M tande li te fè barikad pou moun t ap travèse. E jounen jodi a popilasyon pa ka viv nan mizè, moun yo pa ka kouri tout jounen anba kout bal. M swete tout moun tounen lakay yo. Pale avèk nèg ki nan zòn yo, nèg yo ka toujou gen zam yo. Men afè pou nèg la konnen l ap vin bloke wout pou sikilasyon pa fèt. Depi nèg la konnen se sa l ap fè, l ap jwenn bwa nan mouda l rèd mare. L ap jwenn bwa nan mouda l. Yeah. Tout moun Jan Deni. Tout moun Jan Deni. Sa k pase a nou konn se ti moun ki koz li pase. Jounen jodi a. Nou pa gen pou n al ban m pyès chay pote. Paske Ti Mepri te toujou di m pa ka vin manyen tèt bèf lan. Men nan lè l te di l la mwen menm mwen te gen yon pawòl ak Ti Mepri, e sa k fè m te respekte pawòl la, li menm li te respekte pawòl pa l la tou. Men jounen jodi a li vin pa respekte pawòl pa l la antre mwen menm avè l, jwèt la gate, mwen m al pran tèt bèf lan. M al pran l m vin avè l lakay mwen. M al pran l vin avè l lakay mwen pou Ti Mepri vin chèche l si l gen grenn nan mouda l. Pou l vin chèche l. E w ap wè jiska mentnan m antre Jan Deni, m pa boule pyès kay, m antre nan lakou manman Ti Mepri, m pa boule l. E w ap wè m antre Negrèl, m pa boule kay. M soti Kafou Jan Deni, m pa boule kay. Pou m demontre Ti Mepri mwen menm m pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa moun. Moun nan atake m, m ap atake w. Depi moun nan pa atake m, m pa gen mal atake w. Ya. M pa gen mal atake w. W ap wè menm kot Ti Mepri dòmi, m pa kite sòlda m yo al boule l. Nèg yo rive devan lopital Blen an, yo di m y ap boule l, m di non. Afè m tande nèg ap di wi se kout bal ki te fè nèg pa boule lopital la. Nèg yo boule yon machin ki devan lopital la, lè yo di m yo pral boule l, m di non, m di pa boule lopital, pa boule lekòl, pa boule legliz. Yeah. Nan liy anlè yo pa fè anyen. Mwen menm m te nan bò Jan Deni an, m pa kite sòlda m ki t avè m yo boule anyen. M pa kite yo boule anyen. Nèg yo rive nan legliz Kena, nèg yo kwaze avè pase nenpòt 500 moun anndan yon legliz. Tout moun gentan sezi yo konnen yo pral touye yo. Lè nèg yo rele m di nèg yo, pa pete menm yon peta sou moun yo. Pa pete menm yon peta, pale avèk yo pito. Pa pete yon peta sou yo. Ya. Pou m te mete Ti Mepri m pa menm nèg avè l. Ti Mepri al Preval, li touye pastè a, li koupe tèt pastè a, li touye 14 fidèl ki t anndan legliz la avè l. Sa pa gen okenn moun ki di anyen sou sa. Pa gen okenn jounalis medya ki di anyen sou li. Men mwen m te mete Ti Mepri m pa menm nèg avè l. Tout moun ap di m kriminèl, m kriminèl. Non. Mwen m kriminèl se lè yon moun atake m. Se lè yon moun pa vle moun nan blòk lakay mwen sikile. Se lè yon moun ap bay ap bay popilasyon an pwoblèm. Ou di w ap travay pou pèp, ou pa ka bay pèp pwoblèm ankò. Depi nèg yo kite machin sikile antre anndan lavil nòmal, machin sikile antre anndan lavil nòmal, moto sikile antre anndan lavil nòmal, pou tout popilasyon pase vin lakay yo alèz, batay la kanpe depi jodi a la. Pandan m ap pale a la, li 9 è 54. Jodi a jedi 9 è a 9 è 54. Batay la deja kanpe depi kounye a. Depi tout sa m di yo, yo kite l fèt. Yo pa bay pyès moun pwoblèm. Batay la deja kanpe. Men depi nèg la konnen pral met barikad pi rèd, bwa nan mouda yo. Depi nèg yo konnen yo pral bay popilasyon an pwoblèm pi rèd, bwa nan mouda yo. Paske KKF t ap pran pòz li, tout moun, tout nèg, tout moun dèyè a, m konnen ki granmoun dèyè a, ki otorite dèyè a, te pale a Kakabèf, li fè sèman li di pa gen anyen k ap antre anndan lavil. Mwen m te moute Kakabèf se mwen k towo a. Yeah. Dayè m ale m pran kaka bèf la, m pran tèt bèf la m vin avè l lakay mwen. Pou m demontre nèg yo kiyès m ye. M pa gen anyen m t ap di plis non, m pa gen mal fè odyo a pi long dekwa pou moun pa pèdi tan pou tande l. E m panse vwa nou gentan konnen se vwa Luckson k ap pale a. Yeah. M pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa moun nan, m pa gen pwoblèm avèk pyès popilasyon. M di nou sa deja, m antre Jan Deni, m pa kite nèg yo boule yon kay. Ni Negriyèl, ni soti sou kafou Jan Deni, m pa kite nèg yo boule yon kay. Se sèlman se Kafou Sedrèn avèk Kafou Manglouè kay boule pou antre anndan lavil. Men Ti Mepri, si w te respekte kondisyon mwen menm avè w, Jounen jodi a sa k pase Jen Deni an pa t ap pase. A w ap pran pòz moun fou, tout jounen chita w ap bwè kleren w ap pran pòz moun fou, mwen m pa konn nan moun fou avèk kèlkeswa nèg lan. Depi m pran pawòl yon nèg ou respekte pawòl ou, mwen m respekte pawòl pa m nan. Men depi ou pa respekte pawòl pa w la, grenn nan mouda l ye. E dyaspora Jen Deni yo, mesaj sa e pou nou tou. Si nou konnen nou pral okipe ti ribrik, pral di nou voye kòb ba li pou l kanpe goumen, pou l ap fè teyat nan lari a toujou, wè sèt fwa si lè m antre Jen Deni, sèt fwa si lè mwen tounen antre Jen Deni ankò, pre depi Negriyèl pou soti Kafou Jen Deni, sa yo m p ap kite yon grenn kay.